H la, nou pral founi je gade pou n gade, pou n kapab konnen èske aktivite yo ap fonksyone nan zòn EDH la. Ebyen, nou konnen zòn sa se la, se sèl wout kote moun k ap soti nan Vilaj de Dye yo toujou sòti oubyen rantre. Konsa tou nou kapab, nou pral gade si nou ta kapab jwenn, si n kapab jwenn kèk grenn abitan pou ta di nou kòman sitiyasyon an ye anndan Vilaj de Dye pou yo, paske yo fè n konnen, daprè kèk mesaj Izo. Ebyen, nou nan ri Charewon, ri Charewon, ou konnen, la ki te konn gen anpil mekanisyen, anpil mekanisyen, gen kèk grenn ki toujou prezan, men pa jan yo te konn ye lontan. Se sèlman kèk grenn, ou konnen se la yo gen aktivite yo, ebyen se la yo kapab mennen aktivite yo. Kèk grenn toujou prezan, ebyen nou menm n ap avanse nan direksyon EDH la, n ap avanse nan direksyon EDH la pou n al gade èske finalman EDH abandone nèt. Ey, retire kò nou la bay mò, tande. Voilà. Anfas la, n ap avanse la. Kapab wè, manifestasyon pran kote, se 41, Pa fè ti fwa. Pa fè ti pale tou. Yo moto la. La, nou nan ri Charewon ki toujou an wè ki pa fonksyonèl, sa vle di kote pa gen aktivite vrèman, aktivite nan ri Charewon, wout la ki sanse kraze nèt. Ebyen la tou leta ayisyen oubyen minis jistis la mete mete barikad oubyen separatè. Se yon fòm barikad li ye, se barikad la se bloke, separatè yo se bloke. Nou pa t ap di anyen de Izo. Izo, nou konnen Izo, nou t ap di w ke sèlman Izo se li menm ki responsab vilaj la. Li menm nou konnen li menm li pa janm kache di l sa, li menm li se chèf baz 5 segond lan. Ebyen, pou Izo, si Leta bezwen Izo, Leta gen dwa antre pran Izo. Men yo pa kapab ap fè moun, sitwayen ki pa gen anyen pou wè avèk pwoblèm sa yo, peye po kase. Sa vle di, lè ti machann nan sot dèyè yon ti dlo, oubyen sot achte ti afè l, pou lapolis ki nan blende yo ap jete yo. Paske moun nan li menm, moun nan gen dwa pa gen mwayen pou l al viv yon lòt kote. Nou toujou tande kri yo, se pi gwo pwoblèm moun vilaj yo, se lefèt ke yo pa gen mwayen pou yo kite vilaj pou y al viv yon lòt kote. Men si Leta pa gen mwayen pou l bay moun yo pou y al anfèmen kay yon lòt kote, ebyen tou Leta tou pa ka ap fòse moun nan kite zòn nan. Se sa nou toujou di. Ebyen, Leta sipoze bay moun yo mwayen pou l pèmèt yo kite zòn nan. Men si Leta pa bay moun yo mwayen, Leta pa ka fòse moun yo tou pou kite zòn nan. Si moun yo sot achte ti afè yo, fòk yo manje, fòk yo bwè, fòk yo dòmi, ebyen, polis ki nan blende pa kapab ap jete yo, paske nou jwenn anpil plent pa rapò polisye ki nan blende yo, lè moun yo sot achte farin yo, lè yo sot achte ti diri yo, ebyen moun, polisye ki nan blende yo, desann blende a, yo chire sak yo, yo tchake yo ak kouto, epi yo jete yo nan lari a. Ebyen sa pa bon. Se pa konsa pwoblèm nan rezoud. Leta pa ka ap rezoud yon pwoblèm pa yon lòt pwoblèm ankò. Izo toujou di sa, si yo eli yo bezwen, ke yo rantre anndan vilaj la al pran l. Paske nou tou wè nan plizyè mesaj ke li mete deyò, ebyen li toujou di si yo bezwen l, se vin pran l. Se pa pran, se pa pran inosan yo oubyen tiye inosan yo. Li pa bon. Li pa bon, li pa bon, paske yon moun, e pa paske moun nan viv nan vilaj, li se vòlè. E pa paske moun nan viv nan vilaj, li se vakabon. Gen moun serye k ap viv nan vilaj tou. Gen moun, tout kote, nan tout zòn, ou jwenn move moun, ou jwenn vye moun. Ebyen, se pa sèlman vilaj, e pa paske moun nan viv nan vilaj, pou li se vye moun. Gen bon moun ke Leta pa kapab oubyen lapolis pa kapab ap jete afè moun yo. Moun yo sot achte mete kòb yo deyò, Leta pa kapab ap jete yo. Ebyen fòk Leta li menm li kapab akonpanye pèzib sitwayen k ap viv anndan vilaj yo. Paske lè w wè moun nan reziye li viv anndan, kote Leta menm koupe dlo ki pou ki te konn alimante vilaj la, dlo pou moun yo bwè, moun yo oblije soti anndan vilaj la pou y ale byen lwen pou y al dèyè yon ti dlo. Se pa posib. Leta li menm, Leta pa ka ap mete moun yo nan yon sitiyasyon ki pi difisil ke jan yo ap viv la. Se sa nou di, nou pa Izo li menm, tout moun konnen se li menm ki se chèf baz la, ebyen li pa janm kache l. Si yo bezwen l, ke y al pran l. Li toujou di sa. Men yo pa ka fè pezib sitwayen yo peye po kase a. Wi, bon, nou te kapab di sa Mak Moïse di a, se sa. Wi, se menm. se otorite yo tou, paske moun sa yo nou konnen, kote Izo, Izo pa vwayaje. Li pa vwayaje, epi di Ayiti pa fè zam, Ayiti pa fè bagay sa yo. Se menm yo menm ki bay li, ki bay moun yo sa yo gen nan men yo, e pa menm Leta ankò pa ka ap mete popilasyon sivil la oubyen popilasyon ki pa gen anyen pou l wè avèk sa nan plis mizè ke jan yo ye a. Si nèg la di w li menm si w bezwen l se antre pran l. Sa vle di li di w ke ou pa dènyèman nan dènye mesaj ke Izo fè sikile atravè rezo sosyo yo, ebyen li fè konnen ke gon ekip moun blende yo ap pran al bay tiye. Sa vle di yo pran moun yo, yo pran moun yo, moun ki pa gen anyen pou wè avèk banditism, ebyen y al bay moun yo, y al bay lòt moun oubyen lòt kan tiye yo. Ebyen sa li pa ka bon. Sa vle di li te menm di si se yon gè kont pèp avèk pèp, ebyen se pou yo di l, se pou yo di l pou l kapab konnen, pou l kapab konn ki reyaksyon l ap fè. Ebyen sa ki moutre w ke sa fè Izo mal anpil. Sa fè Izo mal anpil pa rapò a jan y ap maltrete moun k ap viv anndan vilaj yo. Paske tout moun se moun, tout moun gen dwa pou viv tankou moun. Sa vle di moun yo gen dwa pou yo jwenn dlo pou yo bwè. Leta li menm pa ka ap koupe dlo a. Leta pa ka ap koupe kouran ki alimante. Nou konnen nan mwa pase yo, Leta te koupe kouran. Moun yo te chanje moun yo faz. Sa vle di, yo te gon, yo te sou liy kouran yo a te, se te yon liy ki te menm jan avèk Channmas, ebyen yo te chanje l dènyeman. Ebyen sa ki pa bon, ou pa ka ap fè tout moun peye pou de twa grenn nèg oubyen swadizan ke n ap chèche. Se sa. Moun sa yo se abitan ki sot fè ti aktivite yo, ki abitan anndan vilaj la. Se wout sa yo frekante, sa vle di se la lè y ap soti oubyen lè y ap antre se la yo fè. Wi, tankou sa Jimmy di a. Anèl, yo te lage 2 gidon dèyè Anèl, yo te pran Anèl, men pwoblèm nan pa rezoud. Anèl nan prizon, men pwoblèm ensekirite a oubyen pwoblèm vilaj la toujou, toujou poze. Sa pa vle di. Ou se yon abitan k ap viv nan vilaj? Ou sot achte ti afè w? Sa vle di èske yo fè nou konnen ke lapolis toujou ap jete sa nou sot achte yo? Èske ou kapab konfime pou nou? Wi, yo toujou ap jete l. Men gen de pafwa yo fè sa le pi souvan, men gen de pafwa yo ba nou pase wi. Yo pa ka fè sa toutan, men gen de pafwa yo jere nou di anpil. Ah, gen de pafwa yo jere nou di, tankou semèn sa, kòman yo jere nou la? Bon, pa pi mal, nou pase sa. Ah, sa vle di la, ou sot, ki kote ou sot la? M sot lavil. Ou sot achte? Wi. Kòman aktivite, kòman lavi a ye anndan vilaj la? Enben, ou konnen lavi kousi kousa. Enben, èske dlo a, yo reba nou dlo, yo te fè nou, yo te aprann nou ke yo te koupe dlo ki antre nan vilaj la. Èske nou gen dlo kounye a pou nou bwè anndan an? Non, pa gen dlo non. Toujou pa gen dlo, men e lè ou bezwen dlo pou sèvi, kote w al sè, kote w al dèyè l? Men kanmenm, nou jere nou, nou fè yon jan kanmenm. Nou fè yon jan kanmenm. Men toujou gen anpil moun k ap viv anndan vilaj la. Wi, gen moun. Sa vle di nou konn leta te di nou te ban nou 72 è, ou pa t, apre sa ou te kite oubyen ou tounen? Ebyen, nou te kite, men konnen si nou pa gen kote pou nou ale, nou oblije retounen paske anndan nou gen kay, nou pa gen kòb pou nou al anfèmen kay lòt moun, nou oblije retounen. An, nou te kite l, nou panse leta se yon bagay serye li ta pral fè. Men lè nou wè l pa p fè anyen serye, nou retounen. Nou retounen, wi, nou retounen. Men yo pa ba nou pwoblèm anndan. Non. Ah, ok, dakò, mèsi. Lè nou achte konsa, èske nou fè komès anndan oubyen nou achte pou n al vann lòt kote? Nou fè komès anndan. N al achte lavil, nou fè komès anndan. Men menm moun anndan, èske y achte nan men nou? Wi, nou ba nou. Dakò, mèsi. Ebyen se sa, sa se yon ti malerèz ki k ap viv anndan vilaj la. Moun sa pa gen anyen pou l wè avèk bandi. Li di w ke l te kite vilaj la, li te kite l lè li apre leta te di yo ba yo 72 è a, men lè yo wè leta pa fè anyen, yo tounen ankò. Sa vle di, se la yo gen kay, moun nan p ap janm abandone kay li pou l al nan peye kay. Sa se yon bagay ki klè. Ebyen. Sa lè moun nan li di w ke e pa tout lè polisye yo jere yo di, gen de lè polisye yo jere yo di men gen de lè li jere yo, li kite yo pase avèk sa yo sot achte yo ebyen se sa l di, se pa mwen k di l, li menm l ap viv anndan vilaj la l sot achte kèk grenn bagay chann lavil. Depi ke nou kòmanse a, nou pa wè prezans blende sou Bisantnè. Sa nou remake sa, nou resinyale sa ankò. Nou konn wè prezans blende yo lontan pi souvan. Ebyen nou pa wè, nou pa, depi maten nou pa remake prezans blende sou Bisantnè a. La w ap gade yon bèl, yon bèl building kote sa se edh la, ebyen li menm leta ki kouri kite bèl building sa pou y al lwe kay pou yo mete biwo leta yo la se edh n ap gade la, leta ki abandone biwo sa kote pou rezon ensekirite, men se sa ki fè ke yo abandone biwo edh la ki twouve l sou Bisantnè. Ebyen n ap gade la eta eta rantre vilaj la oubyen wout sa ki se ri Chareron, ebyen wout sa ou menm ki te konn fè l lontan, malgre l te gen ti pwoblèm li te kòmanse kraze men li pa t nan eta. Ebyen nou eskize nou oprè de chak grenn fan ALTV yo, nou te gen yon pwoblèm entènèt ou konnen ki toujou ap koze pwoblèm. Nou te gen yon pwoblèm entènèt la, se sa k fè ke nou te fon, li te fon, nou te gen yon koupi, ebyen se ap koz pwoblèm entènèt, ebyen n ap mande, nou poko ale, nou poko ale, nou pa la pral, nou t ap fè w konnen ke n ale tou. Entèvyou. Ou se yon abitan k ap viv nan vil la, kòman sitiyasyon an ye pou nou anndan an? Nou toujou remake genyen moun ki toujou kontinye ap bwote. E n ap toujou salye chak grenn fan ALTV yo. Nou p ap janm bouke salye yo. Tout sipè fan nou yo, Sley, Roseline, Paul, tout moun nèt. Chak grenn sipè fan nou yo, Jimmy, tout moun nèt, moun Chili nou yo, moun Brezil nou yo, moun Lafrans padon, nou toujou salye la se moun ki toujou kontinye ap kite vilaj la malgre 72 è a ekspire men toujou gen moun k ap kontinye kite. Kòman sa ye pou nou la medam? Kòman n ap kite? Enben, ou wè sitiyasyon nou pa ka viv. Nou pral chache yon lòt kote. Sa vle di sa k fè nou pa ka viv la? Nou pa ka mache. Men èske yo pa ban n pwoblèm lè n ap sòti avèk bagay sa pou fè? Non, yo pa ban nou pwoblèm. Yo pa di nou, yo pa anpeche nou kite vilaj la? Non. Ah ok dakò. Yo pa di nou anyen. Dakò. Men toujou gen moun malgre 72 è a espire men toujou gen moun k ap kite Vilaj de Dye. Ebyen se konsa sa ye aktyèlman la. Gen moun ki tounen, gen moun ki potko kite oubyen gen moun ki te kite ki vin pran yo. Ebyen se konsa sitiyasyon an ye, yo di ke lè y ap soti, yo pa ba yo pwoblèm. Ou menm ki poko abòne avèk paj Actualité Locale TV a, abòne. Ebyen ou menm tou ki poko lage yon like nan live la, lage yon like. Pa ale san w pa lage yon like, pa ale san w pa kite yon kòmantè. Ebyen nou menm toujou pran plezi pou nou wè kòmantè yo, pou nou pote nan pwochen live n ap gen pou n fè, pou n ap pote repons avèk sa w di yo. Ebyen. Bon, kesyon sa a se ta Baky Etienne, se ta minis jistis oubyen otorite gouvènemantal yo ki pou ta poze kesyon sa a. Nou pa kwè nou menm nou kapab jis di ok nou pa kwè se vilaj ki pwoblèm nan, paske se pa sèl vilaj ki gen zam ilegal, ebyen e pa ta ka li menm ki pou ta pwoblèm peyi Dayiti ok. Li gen dwa youn nan, li gen dwa youn nan eleman. Oubyen yon mayon nan chèn nan. Men se pa sèl vilaj ki pwoblèm Dayiti. Lòt estrikti leta ki nan zòn sa yo menm ki abandone, genyen garaj nan zòn sa ki abandone, genyen anpil aktivite nan zòn sa n kapab di yo fè tout aktivite. Madam nou yon galon nan mòn dlo pral la? Wi, dlo nou pral pran wi. Pa gen dlo anndan vilaj la? Non. Sa k fè sa? M pa konnen non cheri. Men jis ki bò n al pran dlo sa la? Non, nan ri Chawony m pral pran dlo. Men y ap, polisye yo ap kite nou antre ansanm avè yo? Wi. Ah ok dakò. Èske yo pa kite nou antre avè yo? Ok. Yo pa t konn kite nou antre avè yo? Ah ok. Dakò. Anvan m pè, ou se yon pèsonèl k ap viv nan vilaj la? Ou se yon pèsonèl k ap viv nan vilaj? Se kisa ou antanke yon pèsonaj ou gen kèk tan, konbyen tan ou gen depi w ap viv nan vilaj? Wi. De 3 zan yo? Men kòman ou wè lavi a ye anndan an? Men se premye fwa w ap viv yon sitiyasyon konsa nan Vilaj de Dye? Se premye fwa w ap viv yon sitiyasyon konsa nan Vilaj de Dye? Ah dakò. Pèsonaj la t pa vle pale, nou konnen li pridan. L ap pale avèk anpil pridans, epi se konsa reyalite a ye. Ebyen, nou pa kapab kritike l, li gen dwa pa deside pale, li gen dwa pase bagay peyi a frajil. Ebyen se konsa sa ye, w ap gade eta eta ri Chariwon an ye la, kole avèk edh la, men se konsa sa ye. Voilà. Travèse avèk anpil anpil efò ki fèt. E nou fè limyè ki chaje lavi. Sila n ap gade boulva Harry Truman Bicentenaire. Nou kapab imajine kijan sa ye, kijan zòn sa. Ebyen, se la, wi, nou remake yon prezans yon grenn blende bò CTMO a. Ebyen, se la nou remake prezans yon grenn blende. Ebyen, la nou nan rantre Vilaj de Dye a. Ebyen, la ou kapab wè zòn nan ki blanch. Pa gen ankò e biznis ki te konn ouvè, biznis ki te fèmen, nou wè gen se moun ki oblije ap kite zòn nan. Se konsa sa ye. Nou kapab wè se salte ki genyen nan espas la. Mèsi Jeto, mèsi. Mèsi Jeto, nou konnen ke yo toujou, tout moun k ap vini yo, ebyen, sa nou twouve nou nan Bisantnè a, sou Bisantnè a, nan rantre Vilaj de Dye a, ebyen, se la Nou wè zòn sa se yon zòn ki abandone, zòn nan ki abandone, totalman abandone, totalman abandone. Ebyen se konsa sa ye, nou remake sèlman prezans yon grenn blende nan espas sa ki twouve l jis anlè nan zòn CT Moyo. Ebyen se la nou remake prezans grenn blende a. Nou konnen Bisantnè t konn gen plizyè blende k ap fè viwo, k ap fè virewon ladan l. Ebyen sa ke nou pa remake pou maten an, nou remake sèlman yon grenn blende ki kanpe nan zòn CTMO, ou menm ki konn, ki te konn CTMO, ki se yon gran, yon gwo lekòl pwofesyonèl ki te twouve l sou Bisantnè a, ebyen ki pa fonksyonèl nan moman ke n ap pale la, sa depi ke pwoblèm Bisantnè a te poze a, ebyen CTMO pa fonksyonèl. Konnen gen kèk grenn moun, malgre w wè zòn nan blanch, ebyen toujou sa pa vle di pa gen moun, pa gen moun anndan, gen moun anndan, men moun ki te rete nan pwent yo, sa vle di nan rantre a, yo pa pè, yo swa kite zòn nan oubyen rantre pi fon, ebyen se konsa sitiyasyon an ye, nou menm nou. Vwala isit, n ap gade pou nou wè kòman sa ye. Vwala, kantite salte ki genyen, se avèk anpil, anpil, anpil move zèv ke nou kapab kapte. Vwala. Vwala, isi n ap gade rantre Vilaj Jezi. Rantre Vilaj Jezi, n ap gade pou nou wè. Mèsi a chak grenn moun k ap vin pran tan. Mèsi a chak moun ki toujou pran plezi pataje live la, espesyalman Roseline Paul, Roseline Paul, ebyen, nou pa vle fè jalouzi, men kanmenm konnen nou p ap janm kapab site non tout moun, paske se yon ekip ki trè devwe, k ap ede nou fè travay la, ede nou fè travay la nan fason pa yo, nan fason pa yo kapab, swa nan pataje, swa nan kòmante, swa nan like paj la, swa nan al abòne avèk paj ALTV a sou YouTube, nenpòt fason an ou kontribiye nan travay ALTV a nan fason pa w, nou di w mèsi pou sa. Nou di w mèsi pou sa, nou di Roseline Paul mèsi, nou di Jimmy mèsi, nou di Jeto mèsi, chak grenn moun. Machin Okay yo toujou ap chaje a, se machin Okay yo pat konn chaje sou Bisantnè a, yo toujou ap yo konn chaje Pòtay, men nou sot remake la estasyon Okap la toujou ap fonksyone sou Pòtay la, malgre se sèlman kèk estasyon ki poko reprann plas yo nan Pòtay Leyogàn, se estasyon Miragwàn nan epi estasyon Savo a ki toujou poko fonksyonèl nan Pòtay Leyogàn. Apa sa, sanse tout stasyon yo ap fonksyone nòmalman nan Pòtay Leyogàn, jan w t ap gade talè a ansanm avèk nou. Epi n ap salye tout lòt medya yo ki toujou fè wout la avè nou. Nou pa vle site pou n pa fè jalouzi, men nou salye chak grenn medya sa yo. Vwala, e nan espas sa a, nou konnen konn gen anpil anpil aktivite, konn gen anpil biznis yo menm ki konn ouvè pòt yo pou kapab bay sèvis avèk moun ki nan zòn pa egzanp Bisantnè, gen diferan kwen, e gen garaj tou ki konn ap fonksyone nan espas sa a, e gen diferan lòt aktivite ki konn gen nan espas sa a, men il y a plizyè mwa, espas sa a se yon zòn ki vrèman délaissé avèk disparatè yo ki genyen nan diferan rejyon, zòn bòdye an nasyonal, gen separatè nan zòn anba palè de jistis. Alò sa vin fè ke zòn sa li menm se yon zòn ki nètman izole, aktivite ki te konn gen nan zòn sa e li pa kapab menm jan ankò, e se yon zòn ki nètman izole. Alò n ap gade kantite biznis la, kantite kay la, e pòt yo menm yo fèmen, moun yo menm abandone, yo abandone espas la. Vwala. Gade kantite espas la. Kantite kay nan espas la kote ki abandone. Alò nou konnen anndan Vilaj de Dye kouran koupe. dlo oubyen dlo. Nou konnen moun vilaj yo k ap fè fas avèk anpil difikilte aktyèlman anndan vilaj la. Yo pa gen dlo, yo pa gen dlo, dènyèman la EDH koupe kouran yo, nou pa konnen èske pwoblèm kouran sa deja rezoud pou moun vilaj yo. Ebyen, y ap fè fas avèk anpil difikilte abitan k ap viv anndan vilaj yo. Leta li menm ki vrèman mete moun vilaj yo nan sitiyasyon ki difisil. Poukisa leta? Paske se leta ki koupe dlo a, se leta ki mete separatè sou Bisantnè a, ebyen se leta ki alabaz tout bagay sa yo, ebyen se sa k fè ke nou di se leta ki mete moun yo nan sitiyasyon difisil ke yo twouve yo. Nou konnen minis jistis la li menm, minis jistis la te bay moun yo 72 è pou yo kite vilaj, pansan ke l ta pral fè yon bagay, ebyen fè moun yo kite kay yo, fè moun yo kite kay yo ale, ebyen anyen pa t janm fèt, men malgre sa, moun ki te kite, majorite moun ki te kite yo deja tounen anndan vilaj la ankò, paske moun yo, yo pa t kite definitif, men yo te kite pou kèlke jou, men yo te panse ke leta ta pral fè yon bagay, men yo deja tounen lakay yo, al repran plas yo. Men gen kèk grenn tou ki toujou kontinye ap bwote, w ap toujou jwenn sa, paske gen lòt moun, ofiramezi y ap kite, ofiramezi y ap tounen, gen moun k ap kite, gen moun k ap tounen, se konsa sa toujou ye. Charles. Ou se yon pèsonèl k ap viv anndan vilaj la, madanm? Anndan vilaj la w ap viv? Ou gen konbyen tan depi w ap viv nan vilaj? Men nou. M pa sonje men m fè pitit nan vilaj. Ou kapab gen yon dizan konsa? M fè 2 pitit nan, 3 pitit nan vilaj. Y ap viv avè w anndan la? Wi, gen youn gen youn avè m, yo te pa la, yo soti. Se premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa nan vilaj? Wi, lè m rete, m pa te kache si mari m kite m, li kite m avèk yon demwazèl nan kay, pa gen moun pou mwen. Lè m rete m mache, m mande yo, yo ban m lajan pou fè. Aprè sa, Anyen ankò, men nou konn leta te ba 72 è ou te kite? Lè leta te ba 72 è pou te kite anndan, nou te kite oubyen nou tounen, ou tounen? Non, ankò se manman pitit mwen avè m, nou kite, nou kite nèt. Ou kite avèk papa pitit ou vle fè nou konnen la? Konsa m ap rete cheri, pou jis m mouri, jiska lafen. E timoun yo, kòman w ap viv avè yo? Ki aktivite w fè pou viv? Mwen al ak timoun yo. L al avèk timoun yo nan, li pran timoun yo nan men w? Wi, l al ak timoun yo. Bon, ou pa janm pale avè yo? Non. Gen youn ki te pale avè m. Li pale avè yo tou, avèk baz. Ah, ok. Ebyen, sitiyasyon difisil, ou konnen moun yo gen tout sòt de pwoblèm. Moun yo gen tout sòt de pwoblèm anndan vilaj la. Se konsa sitiyasyon an toujou prezante, ebyen se konsa. Ebyen nou te nou an dirèk aktyèlman la sou Bisantnè a, nan antre Vilaj de Dye a men tou se la n ap di chak grenn fan ALTV yo ki toujou pran plezi, Roseline Paul, Jimmy, Jeto, tant d'autres ki toujou pran plezi pou pataje, pou gade ansanm avè nou, ebyen se la tou n ap mete yon fen nan retransmisyon an dirèk sa, ebyen kont pa kite live la sanw pa kite yon like Ou menm ki poko abòne a paj nou an, abòne, like, kòmante, ebyen nou menm, sa toujou fè nou plezi lè w ap kòmante, sa toujou fè nou plezi lè w kite yon like nan live la. Mèsi Anderson, mèsi tout moun. Se te yon plezi. Randevou pa m avèk nou, se pou demen nan yon lòt zòn pou konnen nan kad travay nou ki se pèmèt ou rete konekte ak enfòme de kòman Pòtoprens leve. Ebyen, nou te fè yon ti poz, nou tounen, n ap repedale ankò. Mèsi Roseline Paul, mèsi Anderson, mèsi Jimmy, mèsi Jeto, mèsi a chak grenn moun ke m pa site non yo. Mèsi a tout moun. Randevou pa m avèk nou se pou demen.